Yon Ayisyèn k ap viv nan peyi Lawoland ki te vwayaje al nan peyi Polòy pou ede refijye ikrenyen yo. Depi Boston, Erlich Dorelas gen istwa Yamina Armand. Lagè ke peyi Lawousi ap mennen nan peyi Ikrèn nan kreye yon kriz imanitè ke pa janm wè sou kontinan ewopeyen an depi ane 1945, daprè sa Nasyonzini fè konnen. Anpil Ikrenyen ap kite peyi yo pou kouri pran direksyon divès peyi nan Lewòp pou evite bonbademan ris yo. Yamina Armand se yon Ayisyèn k ap viv nan peyi Lawoland ki te ale nan vil Medyka Granica, tou prè fwontyè ikrenyèn-polonèz la pou t al pote soutyen. Nan yon entèvyou li te bay sèvis kreyòl Lavwadlamerik, li temwanye kòman sitiyasyon an ye sou fwontyè la. Lè m rive Medyka, te gentan gen yon bann òganizasyon entènasyonal ki te pote èd yo. Se te yon mix de yo avèk òganizasyon lokal, te gen polis ki te la, te gen anpil volontye ki te la, anpil moun, anpil manman avèk timoun, anpil moun avèk bèt. E pa gen ankenn moun ki te afekte de Ikrèn ki antre Polòn, men gen yon mesye ki te gen yon seizure pandan nou te la. So, gen ka sa yo tou, kote moun yo, lè yo fin travèse, petèt strès trajè a tou konn fè yo endispoze oubyen yo fè kriz. So sa, pandan m te la, m te temwanye yon sitiyasyon konsa. Yamina Armand se yon Ayisyèn k ap viv nan peyi Lawoland depi 4 an. Avan sa, li t ap viv nan peyi Etazini, prensipalman nan vil Boston. Jounen jodi a, Yamina Armand ap travay pou CPI, Kou Penal Entènasyonal. Li se prezidant Asosyasyon Ayisyen nan peyi Lawoland. Li te di nou nan ki vil w ap jwenn Ayisyen yo. Aktyèlman, mwen se vis prezidan Asosyasyon Ayisyen an Peyiba. Nou tout kote, gen ki rete Amsterdam, gen Lahè, gen yon lòt vil ki rele Delft. Bon, nou tout kote, nou pa anpil, men nou ansanm. Peyi Lawoland bay opòtinite ak imigran ikrenyen yo pou yo ale kay doktè san peye ak pou timoun yo ale lekòl, daprè sa Yamina Armand te di ak Lavwadlamerik. Si on moun ou gen on pwoblèm grav ou bezwen al kay doktè, ou ka ale san w pa peye paske gen lajan pou estil de pwoblèm oubyen lè gen kriz imanitè. E si gen timoun tou ki la, e timoun nan ka al lekòl. Nan bi pou te ede imigran ikrenyen yo sou fwontyè Ikrèn nan ak Polòy, Yamina Armand te al fè travay volontè ak òganizasyon World Central Kitchen. Li di se san kanpe refijye ikrenyen yo t ap rive nan vil Medyka. An tèm de moun yo k ap sòti Ikrèn pou yo antre Polòn, se pa t gen poz. Se pandan tout jounen an, depi maten jiska aswè, moun ap antre, moun ap antre, moun ap antre. So, an tèm de mouvman, e se yon sit ki trè aktiv, e mwen byen kwè Polòn, Medyka se yonn nan fwontyè kote plis moun ki sot Ikrèn pase antre Medyka pou yo ka antre Polòn. Sou fwontyè Polòy ak peyi Ikrèn, gen yon sant resepsyon pou resevwa refijye yo ak bis k ap tann yo lè yo rive. Gen yon sant resepsyon kote se la moun nan pase anvan pou l anrejistre, epi apre sa, lè moun nan kounye a monte sou fwontyè Polòn nan, gen bis k ap ret tann. Òganizasyon Yamina Armand t al fè travay volontè avèk li a, World Central Kitchen, te bay yon pla cho ak refijye ikrenyen yo. Pandan l te sou fwontyè a, li pa t remake okenn prezans ayisyen ki t ap kite Ikrèn pou antre Lapolòy. Non, e yonn nan rezon mwen te ale se pou sa, e paske mwen te prè, bon m te gentan nan men, m te prè pou m ale e m te di ke si m te jwenn yon Ayisyen, gen yon gwoup de nou nan kominote Benelux lan ki te prè pou nou ede. Erlich Dorelas, depi Boston, Massachusetts, pou Lavwadlamerik. Mèsi. Pandansetan, nan peyi Dayiti, Premye Minis Ariel Henry li menm li eksprime kè sote l pa rapò.